Ou konprann? Men jounen jodi a m nan Sky, gade, gade BG. Eskize wi, de pye m sou Sky. M ap fè cho. Lavi iPhone 10 nan men m. Sa e kolonèl, depi w travay ou ka rive, pa sou moun nan lavi a frè. Senp li ye. Ou konprann, anvan plake a ou fè konsa, pi jèn ale. Anvan plake a. Wi, ou fè konsa. Kage, kage. Ou konprann? Lè w fè l konsa, apre sa w fè konsa ti chèk. Konsa fè. Non, men sa, men sa, wi. Men sa li ye. Ann ale konsa, konsa. Ann ale konsa. Ann ale ankò konsa. Pase mikwo a. Hap. Hap, hap, epi tou fè ti plake a. Ah, e plake a li ye? Wi. Oh, gade, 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 gade. Mesye! Bon, se la, bagay la genlè rèd la. Talè, fòk nou bon. On ti plake, gade. Ti plake timoun 2 zan. Ok. Ah, gade, mwen menm, gade. Oh. Ale, pral gen plake. Atansyon, epi di, atansyon. Pral gen plake, non. On fò, on lòt plake. Mwen gen plizyè plake, men. Oh, oh. Pral gen plake. Pral gen plake. Bon, la nou retounen jan m te di l la avèk atis m te di nou pral genyen an ki se Kolonèl. Lè n pale de Kolonèl, nou pale de pral gen plake, m pral pati, donk an un mot, Kolonèl ki avèk sa li ap fè, anfèt m ta ka di w feeling pa l nan jan l fè bagay yo, ki pran rezo sosyo pou li nèt, kote gen de seri de moun ki ap fè plake. E men e pa plake m konn wè e timoun yo konn ap fè lè yo te piti. Paske lontan te gen yon bagay e lè nèg la pral fè plake e lè l pral lè manman l pa la e l al fè dezòd li pran 2 sandal li yo l foure la nan men l la konsa l nan koud li epi nèg la ap fè plake epi yon lòt kote nèg ap jwe mab e tou sa nèg ap jwe bouchon teng e nan sa m te pi fò a e sa ki bèl la se ke mwen menm m gen yon pik bouboun. Donk se konsa pik mwen rele, pik bouboun. M ap lage l nan mitan kè mab la, m konn fann mab an de. E si w pa gen pik bouboun, ou pa kab fann mab. Fann mab anpil. M te bon nan mab mwen, men yon lòt bò, lòt nèg ap fè plake. Men, Kolonèl vin avè l, men li vini avèk yon lòt stil. Kolonèl, sa k ap fèt? E kòman tout bagay ye? M wè figi a fre, tout bagay nòmal, tout bagay Alèz, tout bagay byen PG, nou poze nou menm n ap fè bagay yo, n ap fè travay yo, nou menm nou te gen anpil talan depi tann dat deja, ou konprann, but e kounya moun yo wè bagay yo, men fanatik yo te toujou renmen l, ou konprann sa fè m, e sa fè m di yo vin renmen l, yo pa t renmen l, yo pa t janm renmen l, m ap big up tout fanatik ki renmen m, ki toujou la pou mwen, k ap sipòte m nan tout bagay m ap fè, tout dyaspora, tout moun nèt, depi w konnen yo renmen Kolonèl, pral gen dans, pral gen plake. Nou menm nou vin a yon ideyoloji, n ap ba moun yo bon hip hop, n ap ba moun yo bon trap, n ap fè tout bagay nou menm. So, nan moman pou n chanje bote rap la, pou n fè anpil bagay, ou konprann? Gen de moun Kolonèl ki jan w ye a la, k ap panse lefèt ke Kolonèl ap fè estil sa a pral gen plake oubyen nan jan w ye a, gen moun ki ka panse ke ou fou. Kòmsi ou fou e ou pa konn ekri oubyen tèks ou pa bon oubyen se pral gen plake a kòmsi se just annik parèt ou fè l men ou pa konn chante ou pa konn bagay donk èske. Anvan plake a te toujou gen mixtape ki sòti, te gentan gen anpil bagay ki fèt tou nou menm. Nou menm pa janm gen moun ki ekri pou nou, nou menm tout sa n ap fè nou ekri bagay nou, nou panse tou. Nou k ap fè mizik la, nou pataje ide. Ou konprann, lè w di ide, nou pataje ide, ou konprann, n ap pataje ide pou nou fè yon mizik bèl. Men pa janm gen moun ki pran kaye pou di a ban m ekri pou Kolonèl. Si yon moun ekri pou mwen, sa pa yon pwoblèm li ye non. Men m pa janm bay moun nan chans sa paske m gen talan, m gen pwòp talan pa m tou, fò m degaje talan m, fò m travay pou m fè tout afè m frè. E sa fè m rive la, m santi m fò, e pa daso, m rèd vre. E pa sèl plake a, tèks yo bon tou, m fè yon mizik ti manmi. M pa t panse si l t ap kite m. Varye nèt, kite tripotay, kiyès ki chèf, leve nivo, tout sa yo m Tout se ou ki ekri yo, tout se tèks pa w. Pati pa m yè. Pati pa m, w ap wè nan varye nèt la, maestro Kelly fè refren an, Walker vin a pati li, Wadabadi a, nou tout vin a pati nou. Nou menm nan staff nou, nou toujou rèd. Menm jan kou li a, tout nèg vin a pati yo. Ou konprann? Kolonèl, kòman ou kòmanse, Kolonèl? Mwen menm yo, m kòmanse mwen menm yo, Jan m kòmanse a pou jis kounye a e konsa m toujou ye. Sa vle di tout moun te toujou tcheke ki t ap ban m love yo m toujou jwenn yo. Paske game nan toujou parèt difisil. M sispèk tankou moun ki fò pap janm vle ede w pou w avanse, pou w rive. Yo plis ta renmen kanpe atis ou ak la pou yo fè l pase. Paske gen anpil pwomotè tou, anpil nèg, anpil sponsor toujou renmen lè w met tèt atè. Mwen menm gade m ap gade yo nan je m gade yo. Paske m se atis, m ap mennen fò m viv, fò m fonksyone, fò m vire. E pa daso non l ye, ni pa kredi non, ni pa bay non w ap bay li. Non ou bay yon atis ki ka fè pwodui a mache. E sa fè m ap big up Electro Solution ki ban m anbasadè. Wi sa sa m renmen l. M renmen m renmen m renmen sa e. Mwen menm m al devan maketin nan m fè pwodui a m di tout moun vin achte vin bay sa vle di fò w fè pwodui a mache. Sa vle di direktè a li menm li siyen w pou yon pwodui ou menm ou sipoze fè bagay la mache paske pou sa l pran l. Gen anpil atis ki pa bezwen sponsor a yo ba yo l frè. Ayiti se yon peyi alanvè, yon peyi tèt agoch li ye frè. Genlè m pral fè bagay sòt pou yo ka banm bagay yo. Non men jan ye a ou pa ka lage nan fè bagay sòt. Ou deja fè yo byen ou deja. Non men sa wè m tout ou konnen m ap goumen pou sa tout tan. Si w fè yon bagay ki byen yo p ap moutre w li. Paske nèg la li menm ki ap k ap fè bagay li menm e bagay sòt l ap chache bagay wak. E sa fè peyi a pa janm ka avanse ki bagay. Pou ta mete yon bon pwezidan manti. Yo pap janm mete yon bon pwezidan paske yo konnen prezidan li menm l ap fè bagay serye, y ap mete yon bon senatè. Li pap bon pou yo, li pap bon pou yo. Li pap bon pou yo. Yo toujou ap chache nèg ki gen ti mantalite, ti mantalite pla. Menm jan nan sistèm mizik lan, yon gran, valè gran k gen la, bon m ap fè hit konsa tout lè yo wè m kolonèl, kolonèl m ri, m ri gen dan m avè yo, men fake yo ye wak dò. Sa w ap di a, sa w ap di a, Se New York mwen te ye tankou Lil Wayne te ka kanpe avè m, Future te ka kanpe avè m, 50 Cent, tout nèg yo menn. Men sa vle di pa gen kenn nèg ki kanpe avè w la a? Love. Ah kolonèl men kolonèl griyen dan avè m. Mwen menm m toujou ap di nèg yo sa m ap ba nou mesaj a mesye sponsor griyen dan gen lè l frè m pa nan laj griyen dan ankò dog. Sa vle di nou pa ka fè bagay yo avè m ki n kanpe ale ka ban m dan. M ap pran dan. Paske nou menm nou sezi, m te toujou di e bagay moun fou m t ap regle frè. Wi m ta pral vin sou sa avè w la. Mwen menm yon ti jèn mwen ye m ap travay m ap fonksyone fò m ka viv frè. Aprè m desann nèg la ap di m ou pa di nan rive m nan tele pa mande sponsor ki bò m pral manje fatra frè. E pa sponsor k pou fè m bèl met ba yo. Men yo di w pa mande sponsor. Gade son sponsor, gade yon dènye Jòdon Jòj m ap fonksyone m pa gen anyen non, m freke nèg yo. Sa k gen sponsor? Na di mantalite misye manti depi direktè a pale avè m li di men kijan sponsor l ap vann m ap kanpe paske biznis k ap fèt frè. Nou konn sa k fè m mechan konsa m pa gen mèt, m pa gen moun, m ap di mwen k ap panse frè. Men si m te gen anpil moun ki te ankadre m m t ap di woo. Yo ankadre m wi, ban m poze, ban m jere bagay yo. Ou monte pou kont ou. Bon men kè m di nou pa fè anyen pou mwen, kijan n ta vle m gen strikti, mwen ki striktire tèt mwen, fè ti mizik, tcheke ak 100 Fòs, tcheke tout lòt zanmi m al kot Pidji moute nan Sky, 100 goud moto epitou m tounen. M konn al nan Sky wè kote m ye jounen jodi a, m konn ale yo di m p ap antre non. M pa may frè. Ou konprann men jounen jodi a m nan sky gade gade PG eskize wi 2 pye m sou sky m ap fè cho lavi iPhone 10 nan menm sa e kolonèl depi w travay ou ka rive pa sou moun nan lavi a frè ou ka wè yon granmoun ka di m di PG m gen talan m vle rive men m pa di PG bon m pou sa PG son nèg k ap ede jèn li ye gen anpil moun ki sousou nou ye wi mwen m wè M pa gen marenn, m pa gen parenn. M t ap gentan gen 10 sponsor frè. Men menm fò m nan billboard wi frè. Fò m ap pote gwo bagay frè. On fwa wi. On fwa, on fwa. Sponsor ok nou pran m wi. M vle viv dog, m vle viv frè m nan peyi m frè. On fwa li ye. M pa nan bese tèt m. M sponsor n ap pran m pou sousou. Ban m sponsor m fè travay la mache. Gen anpil atis swak sousou la k pa menm ka fè pla ki fè tèt la kribit n ap ba yo l. M fache epi G papa. Non m wè sa depi jan w ap pale a la. Paske avan m ap pale la wi. Ou t ap gentan kraze kamera deja. Non m pa kraze m p ap kraze l non. M t ap montre sponsor yo mwen se pa m pa brital m ka viv frè. Non men pandan jan w ap di sa la èske se sa yo di? Èske yo di w brital yo di w se paske kon bagay w ap pale la ou di m konsa ke gen men yo di w pa mande sponsor. Frè m pa brital m pa briks frè m. Ok. Sèlman m se kolonèl frè. Tout moun k ap di brital la manti. E paske w pa janm viv mwen. Ou konprann? Gen seri de moun nan wè lè w moutre n Ayiti, lè w moutre bon mantalite w yo tiye w frè. Lè w moutre ou twò poze. Lè w moutre w konsa yo di a yo p ap ka tiye misye. Misye yon varye l ye bagay ou konprann? Yo pa vin ba l vag. Men lè w moutre vrèman sans yo di ann manje l paske yo gentan konn rèv ou deja. E sak fèm rive la e tout moun te panse son moun fou m ye manti vrè sans mwen lakay mwen map travay. Ou te dim sa, ou te dim sa, ou te dim premye fwa wap fè. Yo pran sans moun fou a kounya e e kolonèl manti e nou k fou mwen menm map travay m nan fucking peyi m te vle viv frè ou pa banm ankadre m yap dim rebèl manti fòm viv man. Men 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 kolonèl atis se ti mizik mwen ti studio m ti bagay map fè pwòp kòb mwen se pa Valmix Tony Mix e PG Johnny New York anpil lòt toujou m ka bliye ou konprann ki kanpe avèm m tap gen mizik Wè plis vòlè plis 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 mantalite nou banm plis mantalite vòlè paske nou plis bay zam nou plis bay tout bagay bon map fè mizik map fè m paka manje Kite m te ka fè kriswa m ap fizye moun nan t ap wè tout moun vini frè pot kòb bay. Mwen m di nou sa m al lekòl frè m vle viv frè. M pa renmen manje kòb sakrifis vye bagay frè. M ap travay m ap fè e papa swè m jwenn ti sponsò m ap swè m. M ap manje l. M ap ka ba yon zanmi m. Ou konprann e sa m vle frè. Yon moun serye m ye men men m pa nan bagay jwèt frè. Jwèt pa ladan griyen dan gen lè l frè. Si m atis m ap mennen fò m viv frè. Men konpa ou soti. Pou kanpe avè m la. E pa lòt moun, gen lòt moun serye k ap gade m tou. Gen anpil lòt moun k ap di misye fòkè bagay non. Pa jije m. Anvan w jije m vin wè mantalite m. Ban m wè si m ka fonksyone a misye. Lè sa w ap wè atis la. Nou kanpe de lwen, vye ipokrit, vye moun ap di misye yon vye nèg li ye. Manti. Lè w bezwen fonksyone a yon moun gad mantalite moun nan. Jan ba yo ap, jan w ap di a la, ba yo rive jwenn ou, kòmsi yo di ou fou, bagay se sa k rive, Oh, anpil bagay monchè, e pa bagay frè fou yo te di m ye menm. Sa w ap di m la, se bagay ou vin jwenn aprè entèvyou e fin fèt, e di ou fou, di ba. Frè antouka pandan m ap fè yon la kounya nèg yo, kounya gen anpil ipokrizi nèg yo, kounya nèg yo vin moutre m ap fè it vre. Pase pwòp zanmi ki tap ede pou n moute yo wè shit. Kounya lè m pull up 10 pou n pran foto, tout moun ap pète foto, kounya gen atis ki la ki gen gwo kè. Ou konprann m ap fonksyone, ou konprann, yo ka la m ba yo bwè, ou konprann, m di a m ba yo bwè paske lè w gen fò w pataje tou. Mwen menm nan lari a m viv, ou konprann, m viv de lari a, m viv de moun, ou konprann, lè m gen tou fò m ka ba moun pou Bondye ka toujou ban mwen. Ou konprann, gen nèg la yo menm yo gen kè. Ou konn sa fè gen anpil atis ki pa ka rive, kè yo di, kè yo gen san ladan m livre kè m frè. Ou ka vin fè bon mal la Bondye de viw wi PG. Mwen menm m di nou sa frè moun ki kanpe anfas mwen nap mouri frè kisa w konnen lanati kap tiye w bro. Nou pa konn sezi. Nou pat konn si kolonel tap pase? Yo pat janm renmen Wi paske paske te m sonje Bon m te la lontan. M sonje kolonel ou te di m yon bagay premye fwa nap fè entèvyou nan Sky m pa janm bliye ki rad ki te sou ou se te yon chemiz ble ki te gen ti kolèt jeneral chapo nan tèt ou, ou di m PG, a m ap vin fè entèvyou avè w la, moun yo di konsa, yo, ou p ap aksepte m paske m fou. Ou sonje bagay sa? E lè m vin lage li, lè yo vin al bò lakay ou, lè yo di, a pa w fè, wè, bagay sa. Malgre sa, e m toujou di l, e dayè m t ap fè yon emisyon avan yè, m di pa gen ankenn nèg, pa gen ankenn moun ki ede e kolonèl, e m sonje w te di m sa yon lè, PG m gen talan wi. Men pa gen kenn nèg ki te avèk kolonèl. Donk la kounye a, kolonèl, ou gen pitit, ou gen madanm nòmalman? Wi, m gen pitit, m gen madanm tou. Epi tou. Konbyen, konbyen pitit ou gen, kolonèl? Yon sèl ti pitit la m gen. Mwen menm m pa pral chache gen 10 pitit. M te ka genyen li, men m vin jije si m gen 10 pitit fò m okipe yo. M oblije poze may mwen, m ap, m ap, m ap, laj ap monte tou, fò m gen vi m tou, ou konprann? M gon ti pitit pou m fè avni l, pou m byen jere tèt mwen frè. M pa pral tankou plizyè ti vakabon lage nan lari ap fè 10 pitit timoun yo ap mal viv frè. Si n te konn valè tèt nou nou te ka jere bagay yo. Ou pa genyen pa pran fanm ki pa genyen. Chache youn ki genyen. On fanm ki pa genyen chache yon nèg ki ka ede l. Lè ou menm ou de nèg ki pa genyen n ap fimen sigarèt bwè kleren nou vin fè tankou gèm gèm vye bagay. E pa disrespect m disrespect sa yo non, mantalite w ki pa bon. Justement. Ou menm ou wè ou ka on moun menn, ou wè w leve ou pa yo pa t mete w lekòl ou pa ka bay pa vòlè non, ou ta pran fanm ou gon pitit al fè sèvant. Lè w rive fè ti sèvant ou byen ou ka wè w ap fè sèvant ou tonbe oubyen kote ou byen rive. Ou menm ti jèn gason tankou w pa bagay m pa di w al vann dlo non chache yon bagay pou fè frè. Ou konprann? Pa zanmi a moun ou wè k p ap ede w frè. Ou konprann? Ou bay moun respè men pa zanmi a moun ou wè k p ap ede w genyen pataje frè. Mwen menm ou wè, ou wè mwen menm PG, m toujou goumen a lavi, m toujou chache frè. Gen anpil moun lè yo wè m yo toujou dan griyen. Paryaj pa m rele m yo di m y ap ban m yon sponsor, direktè Jimmy, avèk tout madanm ni, moun sa yo e patnè m yo ye, yo rele m Ika pandan m ap trip, yo di y ap ban m yon sponsor. Kounye a nan moman, lè m ale bay, madam nan di m konsa, o, o yo p ap ban mwen l, yo fò m, yo gentan ban mwen sponsor a deja, men fòk yon moun ki ta siyen. Bon m rive baw 2 direktè, Jimmy patnè m, m konn al lakay ou patnè ou konprann, Tcheko ou konprann lè m goute aktivite Donk sa yo pa siyen w la? Ou konprann, epi tou madam yo pa janm rele m yo di m ap rele yo panse se sousou m ye, m pa ka sousou. Bon Jimmy m ap voye yon konsèy ba ou tande, tèt toujou met chapo tande, depi w ka rive w ap rive papa. Men m p ap janm fè sousou nèg frè, paske m gentan konn kote m dwe rive frè. Non men la kounya, non men la kounya, e, banm zen, m pa konn si w vle rete sou li. Non, m p ap rete sou li non, mesaj jis pase, paske nou menm nou p ap fè zen, nou p ap chache bif tou. Anpil respè pou Jimmy, m renmen misye anpil tou. E pa paske moun nan pa ba w yon bagay ou rayi l frè. Wi pou rayi l, yeah. Ou te gentan gen love pou moun nan, ba moun nan love frè. Ou konprann? Toujou renmen moun nan, ou pa, mwen menm m zanmi w, m pa zanmi w pou kras ou frè. Si w vle w ka ban m sa, kolonèl m yon bagay ou ban mwen l. Ou konprann, m ba moun tout moun respè yo. Ou konprann, misye zanmi m te ye lè m te nan bay la, li te rele Mika ak 100 fòs, li te di Mika konsa l pral siyen kolonèl, e fyète pou mwen. Pou mwen, m ap vire apareyaj pa m, m ap vire, m wè Bòs Jimmy ap ede m, ou konprann, ou konprann, li t ap bon mwen. Men, e pa Bòs Jimmy non, lè m al kot madam nan, m wè madam nan on jan fistre. Paske li gen enpresyon kòmsi. Paske li di konsa, gon lòt moun ki pou siyen m. Sa vle di gon lòt moun ki pou siyen kontra, ki pou dakò. Ki bagay sa? Bon, m a de direktè, m a bòs de direktè, lòt, ki lòt moun? M pa konn lòt moun menn. Bon, m gentan jwenn ak direktè pou pale ap siyen m. Sa pou yo di m fè a, m ap fè l. Men lè w fè sa w blo m, ou mal ede m. Kounye a w ap tann lè krab la vin wo kò pou w vin kanpe avè m, lè sa w ap peye bèf pou kabrit, frè. Antouka, tout enfòmasyon sa yo ap tonbe la e kolonèl ann pran ti, ann pran ti, ann pran ti ti videyo nou. E dènye videyo an dat la la, se li menm pou n, pou n, pou n lage la. So, make sure m panse tankou nan semèn sa videyo ap vini pral gen dans pral gen plake. Menm la gon videyo avèk e Wòkè fòkè ti bouton ki te di konta izolan. Izolan, izolan. Anben, anben, la, ann al pran, ann al pran, ann al pran, ann al pran, ann al gad ti videyo sa a. Kite tripotay! Waw, m konnen gen dwa se yon tripotay ki bay tou pou pa siyen kontra sa la tou wi. Non, nou menm nou pa nan bay tripotay, moun nan pa ka bay tripotay, mwen pa gen moun, m pa nan afè a moun, m pa nan kont avè moun ann Ayiti, se moun ki egri m frè. M se sèl moun m pa janm nan kont avè w. Men kounye a, nan, nan, men nan sans sa a men fò w fè yon mizik ki rele Ti Egri tou wi. Non monchè, kite egri a, gwo kè l genyen frè. Depi w egri w ap fistre m. Lè yo egri Bondye, lè w egri, mwen menm m rive kè m, Bondye mwen l ap beni, w ap goumen a tèt ou frè. Ou ka egri nan ou menm ou pa janm anyen. Ou konprann yon moun ka egri l ap chache yon jan pou l di w manti, l devye, Bondye toujou devye w wi. Fè afè w pwòp. Fè afè w, w ap tout sa w te rive. Ou konn ki pi gwo fòs Roody Roodboy te di m? Roody Roodboy te di konsa lè premye kanaval li a bagay li pa t jwenn sponsor non, tout sponsor l t ap di yo e jèt wi. An aprè kounye a e bay reyalite tout sponsor ap achte figi li. Bon m ap fè plake m ap fè tèt lakribit, menm bebe 3 zan renmen m. Tout timoun, tout granmoun. Depi timoun renmen w atis ou sipèsta wi. Ou anlè, ou anlè, ou anlè. Anpil atis m wè la e jako yo fè e lè yo jwe pwoke pa gon moun ki leve men anlè e. E sa fè m plis mal wi frè. Non men w ap jwenn, w ap jwenn, w ap jwenn. M ap desann nan foul, pa tout fanatik love. Ou vole, pa gen moun ki kite w tonbe. Ebyen wi, ki bò moun yo t ap kite m tonbe frè? Moun yo e mwen yo renmen, yo renmen m frè. Menm moun, moun sponsor, tout moun sa yo konnen yo renmen m. Men yo p ap kanpe avè m frè. Yo p ap kanpe. Yo p ap kanpe. M pa gen parenn, m pa gen marenn. E sè m gen a frè. Bricky Store, Bricky Store. Ban m remèsye ti mesye Bricky Store yo. Jiska prezan m dwe 100 dola ameriken. Men ou konnen, Non, Bricky Store e bagay pa m. Bricky Store, ou konprann, m ap big up. Ou konprann tout blood yo tou, ou konprann. Tout blood, m big up tout blood, m big up bò lakay mwen tou Kriswa, m big up Spacky, m big up Òkè Fòkè, m big up tout ak fòs la. Konnen nan moman Nèg yo lage yon mizik koule la ba ki se J-Brown nap byen pase tou. Wi wi nèg yo pral fè nèg yo pral fè nèg yo pral fè Mika menm kòman nèg yo pral panse la pou fè nou ap panse la pou fè videyo a la kounya la. Map baw manti video a gentan bay tout bagay nou gentan la nou menm konnen nou menm ak grès kochon nou kwit nou kwit li tout bagay yo gentan la kòb nou gentan la tou nou menm lè nou menm lè nou gon bagay tou nou pa gaspiyel nou jerel pou yon lòt bagay ap fèt nou fèl paske nou menm ki mèt tèt nou. M ap di nou sa bòs yo, nou ka zanmi m wi, depi w pa gen vye mantalite frè, depi w gen vye mantalite ret a kòb ou a frè, paske gon dènye bagay pou konnen m ap ba ti jèn yo mesaj sa frè, konprann prefere w dèyè kamyonèt nan lapè frè ke w lan di ay di yon Ferrari lan chalè frè, gen anpil moun ou wè k ap byen viv k ap byen bagay frè bouda yo lan chalè frè, ou menm w ap bon ti chachè dlo ret poze frè Bondye beni w frè, pa janm fè tèt cho pou anyen bro, m te pi mal wi. Dèyè kamyonèt m te ye, kounya m ap fè game moto frè. On lè m ap gon ti rav 4 men. On lè m ap byen fonksyone frè. On lè m ka gon pòch Cayenne. Men, si w al fè tèt cho, ou ka ou k al fè tèt cho pou gen bagay sa w pral regrèt devan. Men pandan w ap di sa kolonèl, kolonèl ou pase wi. Èske w raple w kolonèl lè w ban m kout fil ou rele m ou di m Pit, manman m tonbe. Kolonèl ou pa t gen anyen nan men w menm ditou menm. Men monchè, Kòman w fè? Ban m di w, manman m manman m mouri. Frè pase m poste yon ti foto sou entènèt la gon fanm ki fèm kado 21 mil dola frè. Fanm sa m toujou big up li l toujou nan kèm frè. M peye kay mwen avèl kòmansman bagay la m peye kay mwen ou konprann m jere tèt mwen epi tou m achte sandal m achte rad m kanpe yon lòt jan frè m ap met may. A kòb sa tou m fè zèv m bay pòv m jere moun ki pat genyen tou. Men pa gen moun ki panse kolonèl t ap konsa non menn. Premyeman m peye l m fè yon premyeman fanm nan vin fè teyat mwen menm m voye l ale ou konnen mwen m pa nan bagay sousou. Ki fanm k ap fè teyat la fanm ki ba w kòb la? Fanm ki te ban m kòb la. Mwen gen pafwa lap vin fè teyat bagay m voye l ale. Ou konnen w dwèt yon nèg dwòl mwen ye, prensip prensip. Lè pase tankou m renmen avè w tou, ou konnen yon ti fanm wap vin ban m yon dèyè lonje men nan figi m pa fè sa cheri. Lè m ba w pwa la m pa fè sa. Ou konprann donk wap vin lonje m wap vin fè ti bagay grapya ou ye mantalite yon zòbay ou yon zorat ou ye. Ou ka yon bèl fanm ou gen gwo bouda ou bèl ou gen mantalite zorat wi. Men m pa ka ann afè a fanm sa yo frè. Premyeman, fò w edike. Sak ta panse sa kolonel paske jan yo di a la ok bon nou se bredjenn. Fò bèl fò al lekòl. Non, se m pale a la, wi. Nou, ou pa vin bredjenn nan pou kont ou, non, papa, m bredjenn tou, papa. Nou se bredjenn. Wi. Pa bliye nou se bredjenn, men nou pa ka chache yon bredjenn. Fò n chache yon fanm ki nòmal ki pou ede nou. Bredjenn nan ap chache yon nèg ki nòmal ki pou ede l. Kote m ka al a bredjenn? M ap fimen, w ap fimen, n ap bwè kleren, n ap bwè kleren. E ti fanm nan. Kounya m pral mal pase. Non, ou pa yon tèt cho nan pwogram nan w vini m pèt pèt, m pete epi tou m vole frè. Lè w wè madanm mwen, ou menm ou pè frè. Menm w ap di a m p ap ka madanm isi non. De tèt cho pa renmen frè. Konprann? Toujou pran yon fanm ki nan sans ou frè. Lè fini m pa renmen al nenpòt fanm konsa. Fò m renmen fanm nan nan gou m. Menm yon ti fanm n ap tchuip tou fò m ka renmen w. Wi, wi. Paske yon lè nou ka tchuip kapòt pete, sou gwòs fò m ka kanpe tou. Wi, fò pa kouri. Ou konprann? E sa fè tankou m pa ka fonksyone a nenpòt fanm. Fò, fò, frè, fò dwòl, fò edike, fò gon lòt sans lakay ou. Mwen menm, wè, m dwòl menm. E paske m dirèk wi, m pale yon jan ki fè tankou tout moun fistre. Sa fè gade yo. Si m te masisi, m t ap di tout lemond m masisi, frè. Paske m t ap di men poukisa m fè li, men poukisa m bagay, ou konprann? Ou konprann? Toujou ret real lakay ou. Pa kite anyen vire w. Ou konprann? Lontan lè m t ap fè plake, yo te di, men kolonèl ap fè plake, men moun fou an manti. Epi tout moun ap fè plake. M fè plake a m antre kou an, m pase mikwo manti. Chris Brown fè afè pa l. Tout moun fè afè pa l. Mwen menm, m se atis, m fò m vin fè yon bagay tou. Fò m kite yon bagay. Mwen menm, m Non, ou kite. Ou wè menm m pouse kò m frè. E nan bidon dlo, m te nan sachè dlo, kounye a m nan bidon dlo frè. M te dèyè kamyonèt, kounye a m nan moto frè. Apre sa m ap travay menm ke m gon ti Corolla, m apre m gen ti Corolla, m ka gon ti RAV4 frè. Pa fè tèt ou cho frè. Bon, men jan w ap pale la, jan w ap pale la, jan w ap pale la, jan tout mezon machin yo ap rele, y ap bay atis machin, men yo ka rele w tou kolonèl pou pa machin sa yo papa. Sa fè sa. Bon, w ap mennen la kounya la, ou sou tout rezo sosyo, w ap mennen. Bon, depi dat m ap mennen la, yo pa janm rele m. Fò djòl mwen ta wòz frè, e tchou black mwen, ou wè tèt mwen cheve m frè. E nou menm anba nou pa konn enpòtans black wi, black a black te sipoze black bay respè frè. Blanch la pap twò renmen mete w bò kote non bay twòp frè. Ou konprann? Men m pa gen pwoblèm m pa rasis non m pa gen pwoblèm a bagay non m renmen tout moun frè. Paske depi m wè moun nan e moun ou yo gen yon bon mantalite m renmen w frè. E pa paske tankou moun nan pap ba w pou w pa renmen l frè. Toujou ba moun nan love li toujou bay frè pou Bondye ka di ah e li k fake frè. Ou wè si m te konn ap fè hate menm jan ekip ti jèn deyò a, m pa tap pase non PG. Ou wè lè ti jèn ap bay move kè m toujou di Bondye fè m ale, m ap soufri, m vle rive, m pa janm fò m pa pase. Wi depi lontan, depi lontan m ap di sa. Di mesye, lè m al nan bagay yo pa woule m. Nèg la pa woule m epi tou lè l kwaze m nan lari a mwen k pou goumen pou li. Pandansetan l pa woule m wi frè. E ou still toujou a tout kè w? Non, mwen menm sa m ap fè a m konnen m konnen m pa t ka pa pase frè. Mwen menm fò m di sa e talan klè l ap vide kounya mit frè. L ap vide. Ou konprann? Donk sa vle di Kolonèl fèk kare gen mizik la. M pran 3 kouch lapli k pase sou do m frè. Tony Mix, Val Mix nèg yo fè m jwe Johnny New York gwo plenyen mwen. Ou konprann? Ti Machle ede m fè mixtape mwen frè. Ou konprann? PG toujou la, lè m di PG yon bagay li toujou prè mwen, nan bay videyo m. Men videyo k ap bay la kanmenm ou bay yon ti kòb. Konbyen sponsò ki te peye videyo a mwen? E pa ti kòb lan pòch mwen ki peye videyo a, tcheke Skinny PM pou n fè kolabo, pran machin li ka pran lòt machin pou n lage. M pa ka viv. Pandansetan m se Sendomeng te New York m fre konsa m t ap gen nenpòt 3 pòch Cayenne Bugatti. M pa renmen Bugatti, m pa renmen bon lò a vre. E paske lè moun nan men vlèk nan danl kounya moun yo di e lò l vle ye menn. Men moun yo pa tap di e lò l ye non. M pa ou konprann yo wè m gen chalè e bon lòk nan kou m yo di e lò a frè. Ou konprann? Wi yo pa tap Men l tap dyaman, l tap tout bagay, m tap gen Bugatti, m tap fonksyone frè. Ou konprann? Ou pa wè tankou e moun yo k tèt cho yo k sòt. Ayisyen pa janm fè yon bagay serye vre. Ou mèt di sa fò wi. Mwen di sa fò pa yon bagay serye, yo toujou ap fè bagay kowonpi frè. La kounya kolonèl, ou rive nan nivo sa a, ou pase. Pou le moman n ka di, ou pase an kèlke sòt. Non, n di l konsa, paske nan jan nou vle w pase a, li poko sa. Kounya ki pèspektiv ou? Èske la ou nan stidyo pou al soti yon albòm, oubyen ou di w ap soti mizik ou grenn pa grenn, oubyen yon mixtape ankò? Album nan gentan la mizik mwen gentan la e map travay man. M gentan sòti yon mixtape, m gentan fè tout bagay deja frè nan moman map ba moun yo grenn mizik, map ba yo l, map ba yo demo men album mwen toujou la m pap fè tèt cho frè. Lè w di album m pap gen sponsor k pral kanpe avè m, m pa pral fè yon album jwèt. Konprann ou wè m fè yon bèl mixtape tout bagay byen pare tout moun kontan sak fèt la men m pa ka fè yon album jwèt frè. Yon atis entènasyonal mwen ye wi frè. Devan Bondye wi frè. E paske moun yo pa konn mantalite m wi ki fè tankou yo pè may mwen wi, m pa gen stil mwen. Men pou sa w di ou pap fè album nan paske ou gon jan pou fè album oubyen ou gen yon kòb pou gen nan men w pou kanpe avè w. Konprann, m ka di m ap fè de mizik kot Science tou, m ka di m ap fè twa mizik kot MXU, m ka di m ap fè, m ka renmen fè Fred pwodui m tou wi. M ta renmen fè anpil lòt bagay tou, lòt moun toujou wi. Konprann, Vibo beat wi frè. M ta renmen fè G-Blaze, Sus beat. Tout nèg sa yo m ta renmen fè yon beat pou yo frè. Pou yo chante avè m, pou yo ban m beat la menm m ap chante. Men lè w rive, yo pral mande w yon kòb, donk ou menm ou gen dwa pa gen kòb la. Alèz, si m gen sponsor m ap di ah, peye Vivo beat beat la mwen peye nèg sa yo pi bagay frè. Epi tou gen anpil lòt atis k ap ban konprann ipokrizi frè. Yo toujou ap di m gen full talan wi. Men lè m di yo fè yon mizik yo toujou ap di vin fè l. Men m ap big up Fantom ki toujou kanpe avè m ki di kolonèl ou menm w ap kenbe chalè wi. Mwen menm m renmen nou. Gen anpil nèg ki te konn ap ban m bon love lè yo wè m vin eklate yo fistre frè. Men m pa vin di m pa vin pran plas pèsòn. Men si plas la lib m ap chita sou li frè. Bon epav ki chita sou li frè. Kon jan mwen menm m ap travay m p ap pran. M pa vin bere pèsòn sou latè non mwen menm depi w pa gen talan w bay bale a yo pran e frè. M pa vin bere pyès moun frè. Men pandan w kon jan w ye a la e kolonèl li vrèman enpòtan e konbyen sponsor w gen la? Ou t ap pale m de. Frè m mwen menm ban m di w m gen Electro Solution. Ou konprann sa e sponsor m frè m renmen l anpil bro. Ou akoz de mwen anpil moun al achte bagay. Fanatik yo, fanatik yo vin ankouraje m paske lè y al achte yo di ah e kolonèl ki voye m nan Electro Solution wi. Paske Ki bò li ye? Ki nan ki zòn li ye? Dèlma 33, nimewo 1. Wè lè w ap vire nan ti koub pou w al pran machin pou w al Giraldo, depi w rive la kay plizyè koulè a frè. Non men fò m fon ale, fò m fon ale nan Nenpòt lè w ale, depi w ale w di kolonèl, si w ap achte yon frijidè pou 200 dola frè, y ap retire, menm 20 dola ameriken y ap retire. Paske depi w di kolonèl, m vin sanse tankou m, oh. Mèt konpayi a monchè. Ou anlè, ou anlè nèt. Donk sa di Electro Solution li siyen kontra avè w, chak mwa l ap ba w yon bagay oubyen kèlkeswa sa w ap fè, li avè w? Non, chak mwa l ap ban m yon bagay, chak mwa l ap ban m yon bagay. Ou konprann? Men gon vrèman kontra ki pral set up k ap, k ap, k ap tankou m ka vin prezidan Electro Solution e an desanm ap gen spot tout bagay n ap vin fè tout, sa vle di kontra ap vin pirman fèt la. Ok, men la kounye a la se yo menm k ap Men kontra sa w di a yo ban m bagay, y ap ede m, yo ban m peye m kòb mwen chak mwa. Men kounya lè kontra fin fèt, video fin fèt kounya map tankou ou konprann, ou konprann, ou wè nèg yo tou elektro yo fèm kenbe frijidè, yo fèm kenbe televizyon, pou sa m pat ka kenbe yon ti sak diri, pou sa m pat ka fè yon plas m pat ka yon prestij. Kòm il fo m pap fimen, m fimen bòz twòp frè, yon ti jèn mwen m vle fimen kòm il fo frè, fò w rele m bro. Donk la. Ou pa m pa m pa ou pa m pa m ap prale kòm il fo frè. Kòm il fo pa janm fè anyen mwen menm menm. Fò fò mete m sou billboard frè. Sa se sa se. Kòm il fo poum voye mesaj sa wi. Ou pa ka ou pa ka on jèn maketin epi tou jèn maketin e ti jèn nou ye nou pa wè m. Nou wè mwen ki gwo nèg gwo vant nap prann babay frè. Pa mwen pou al mennen kòm il fo al site solèy dèlma 2 tout kote. Bon e mwen k atis geto tout moun renmen. Si nou pa pran m. Prestij di lap fè on bagay lap pran l. Anyen. Pran m. Met yon ti sak diri sou do m. Li te mèt tchako bon gou. Digicel sa k genyen menm? Sa k genyen Natcom? M pa zanmi nou non. E travay m ap travay avè nou. Mwen menm e bòs nou depi nou rele m m ap fè biznis lan frè. Pran m. Paske m se atis k ap mennen ede m. Ke m al tiye yon moun deyò m al fè bagay vòlè yo vin tiye m ke nou ede m nou kanpe avè m. M a rive pi lwen. Lilwe a antre, on lèt, on famouz nèg sa antre a di, ban m atis k ap pi mennen a tcheke kolonèl. Ou pa wè mantalite nèg sa yo m genyen? M vle viv menn. Non men kolonèl, m renmen jan kolonèl ap pale a la. Oh bon m vle viv vre PG, true talk wi bro. M vle viv menn. Non men m konn sa. Antouka, m panse. Nèg yo paske yo konnen yo konn gou siksè, mwen m boo konnen li frè. Yo pa vle ban mwen l frè. Siksè difisil frè. Siksè tankou yon byen l ye. Lè w ap fè byen yo pa janm wè byen an. E mal ki toujou pale frè. E nan mal la m ye frè. Bon m fè m non bagay manman en, manman moun pase menm kot kit la ye la. Si e New York, m tap gentan fèl, nèg yo plis pran mizik mwen ap vòlèl, se pa Chandouz Pèp News, Sajès Tèt Ale lòt moun kap lagem, ou konprann? E Paska FM, avèk radyo Eklè yo mwen, ki radyo ki te envitem? Kote tele m pase, map big up Tikè Magazine avèk e moun sa yo, ki te relem, paske yo wè map fè hit kanmenm, yo banm yon ti view, yo banm yon ti view, m renmen sa men ki moun? Pa gen moun la kap gadem ki gen kòb, ki paka edem. Gen lè ki fo dyaspora kwè m tou. E pa bif nan bif a dyaspora non respè dyaspora. Oh m pral ede w. Kou yo wè m, yo wè tèlman m look. Mwen di nèg sa, humm, m ap ka ede l. Dyaspora okip nèg fo, pwomotè fo, pwomotè ti visye, ti bagay, e yo gen ti mantalite. A vle di mwen menm m pa yon atis ti sousou k ap met tèt atè. Nou p ap janm ka siyen m. Paske m renmen frechè, m renmen look. Bon e atis mwen, m pap kale chenn non, m pap vin defwe m antre kouran m, kounye a w di w siyen m, w ap vin di m al achte rad Topolino, Yo bon, yo di w sa. Non, pa gen nèg ki ka CMPG. Fò ta bòs de bòs, fò ta renmen m, paske m son nèg eklere, m renmen bèl, m renmen wak, m renmen real, m renmen kanpe, m renmen fonksyone, m renmen bèl, m renmen ap fè show off frè. Wi, wi, nan sans sa, w ap siyen, m ap fonksyone, fò m ap bay moun kòb, fò m ap ede moun frè. E kòb m poko gen ki fè chak jou m parèt nan foul la m ap voye kòb tou. M pral fè sistèm yo wi. Chak 3 mwa m ap vire game nan lanmen yo wi. Sa li Chak 3 mwa bon m pral fè challenge lè m gen kòb mwen menm di m menm pran 10 timoun m met nan kay fè sa nou ban m gwo vant. Sa n vo? Depi nan dat nou t ap fè kòb, sa n te fè ak kòb la bwè kleren? Konbyen timoun nou met lekòl? Ou konprann? E sa m pral fè wi de jeu a. Nèg nou di fwa pral fè l, pandansetan e nèg serye. Bat nou wi, bann souflèt nan figi nou, bann moun serye. Antouka, Kolonèl, ta gen pawòl pou nou di la, ban nou remèsye ou, gen anpil lòt bagay nou ta fò n ta di la, e m panse ke non emisyon e ki pi laj, alèz. M ap remèsye tout moun. M renmen nou, m damou nou, m renmen tout moun, menm ke w pa renmen m, m renmen w. Men mwen konprann jèn ki vle travay men, ki vle rive. E pa paske tankou ou pa konnen mwen kiyès mwen ou pa ka kanpe avè m frè m. Plen bagay ki ka fè m viv la. Konprann, kalkile w on atis gen 25 sponsor rele l ou ba l fè l 27, pandansetan m pa gen anyen m ba l zewo, on atis mwen m ap fè hit m ap menm kraze foul m ap vole nan foul. Poukisa m pa ka gen youn, m pa ka gon 2, m pa ka gon 3 pou m viv? Gen de atis ki gen gwo tèt wi, yo konnen wout sponsor a, sponsor a ka ap mande pou ou tou wi, yo pa mennen w. Yo di sponsor yo pa konnen w. Pandan sponsor a fou l ap mande pou ou wi. M pa fin twò kont sponsor yo tou, fò n kite mesaj sa pase wi. Oh ah, Paske m pa m pa m pa m renmen sponsor yo tou. Gen de sponsor k ap chache m frè. Y ap chache atis la yo pa konnen m. Pandan yo di, Piti, ban mwen kolonèl, yo di, Bika, voye rele ti kolonèl. Ou konprann? Yo pa ban mwen l vre pandan se tan chak nèg la la avè m li wè m ap soufri. Epi l di w yo pa konnen w, yo pa pap mennen non, kounya pou yo ka ba li l. Kòb sa wè lè w fè sa, Bondye ap kale w avè l. Men si w te fè m ti jwenn, m fè m jwenn li, m ka ede yon lòt moun avè l. Ou konprann? Ou pran kòb sponsor ou menm ou jere l ou gade pou vant ou ap koule. Ou ap fè pwogram ou rele m ou di kolonèl vin jwe pou ou pandan se tan ou touche m mwen. Ou touche pou, yeah. Ou touche m mwen, ou pa ban m yon goud. An apre w di pwogram pa t plen. Lè w fè sa ou mechan frè. Ou konprann? Fò m viv tou man. M ap fè yon game san manman, san papa e mwen k mèt tèt mwen man. Fò n respekte sa yon ti jèn ki p ap vòlè, ki p ap fè anyen, ki p ap fè vye bagay non man. E mwen ki fè game mwen pou kont mwen, e pa janm gon moun ki met men nan pat la non. Si m te, si m pa t son nèg ki t ap travay m ta pral fè adesant ka matant, ka fanmi. Mwen menm m vle rive, met may mwen frè m toujou peye ti kay mwen. Menm lè m pa ret nan yon chato non, men m kanmenm m ap dòmi frè, lè lapli a tonbe m dòmi. M di Bondye mèsi frè. Wi paske se ou menm M pa yon nèg k ap pouse bouda tou, k ap vin parèt tou, k ap vin al maryòt, al fè videyo, al pou ka moute kay mwen fè teyat frè. Janm ye a wap pranm konsa cheri. M pa konplekse. Sa fè tout madan nèg yo vin renmen m wi. E yo kach ta e fòn pou mwen frè. Madan nèg yo vin fou pou mwen paske m tou real frè. Gen nèg la li menm lè li vin cheri. Li fè teyat bebe m pa gen anyen non sak gen manman. Oh fò m te ba w yon bagay sak gen ou pap ban mwen. Oh oh pa fè sa non cheri. 1000 goud m ba w. Yo fè w manje papa pa gen anyen. W achte fo zong w achte bagay. Enben ret a fo zong nan tande. M pa wè, m ka ret fon fanm nan m baw 500 dola m teste w e m kite 3 jou m teste w m sa gen la banm 500 goud ladan e m a wè m ap gade e gen kòb m ba ou e m gentan konnen w limena e m pap ka avè w frè. Paske limena on li ou wè on li on limena l ap toujou update frè. Gen fanm e pou bèl gason y ap chache nèg menn. Gen nèg e pou bèl gason y ap chache fanm. Men m pap chache sa frè. Ou konprann? Men m pa yon moun ki gen lanmou frivòl tou, panse tankou m pral atis la anpil ti bouzen ap vini non eskize si m di Non lage la, e ap joure la. M renmen medam yo tou m pap pale m konprann m pa ka pale konsa tou eskize medam tou gen anpil fanm ki pa bon tou fò m pale tou real tou. Bon kolonèl kounya la si on moun ta bezwen w jwenn kontak ou jisteman pou jwe pwogram pou siyen kontra avè w ki nimewo telefòn w ap bay? Ou ka kontakte Pidji tou, tou real. Pidji te mèt bay nimewo telefòn nan tou. Yo konn nimewo telefòn nan. 34 52 31 76. Kontakte Pidji tou, ou konprann. Si w pa wè Pidji tou, ta rele Kolonèl epi tou m ap ba w nimewo Pidji tou. Ou konprann? Ou konprann? Depi moun nan real, l ap tcheke yon moun kanmenm. Paske wè Pidji li menm, l ap fè bagay yo avè m, nèg k ap ede m frè. Twòp pwomotè k ap vòlè kòb mwen frè, di ap ede m manti frè. Si Valmix Tony Mix gentan ede m, èske m ka al mande nèg sa yo ankò? Non. Johnny New York moun sa yo, bon sa ban m yon wout. Ke nou menm fanatik yo ede m pwomotè yo menn. Chak jou e Mika kap vire avèm nan yon poulòp yon machin. Gen de pafwa E fò Mika met gaz. E map fè it, m pa ka fè gen moto. Ankò fò n gon ti banyòl kanmenm. Wi, wi, Fòk nou jere sa. Mwen menm m di sa. Men Mika gen bagay nan men l, li gen ti fanm kap okipe l tou. Sponsor yo, m renmen nou. Ou konprann, chache wè m. Epi tou follow m sou Instagram, m plen moun k ap swiv mwen, m gen 100 konbyen mil moun k ap swiv mwen. Wi, m t ap di Shada sa. 140 konbyen mil moun k ap swiv mwen. Mesye dam nege m nan m poko ka fè sa non. Ou tande, Facebook mwen full. Tout bagay, mwen pa okipe moun k ap vin di w bagay, m ekri tèks sponsor byen, m fè bagay sa yo byen tou. E paske m pa janm, ou konprann, m potko gen sa pou wè bèl spot m pral fè. M pa fè spot ti komik. Ou konprann? Si Joker te pran m la, m t ap di konsa, wè lan Joker a, tcheke l w ap jwenn bèl boksè, ou mèt vin gade w ap jwenn fè pati w bèl toksè. M gen pidji kanmenm, boksè ap rive sou mwen. M pa di, m pa di m ap jwenn li non, men m gen pidji frè. Ou konprann? M konnen tout moun sa yo gen bon kè tou, yo ka pa t wè m tou. Ou konprann? Mwen menm m la, m ap tann nou. Rive sou mwen paske m bezwen fè plake, fè soperye, fè tèt la kribit, pase mikwo frè. E sa m bezwen vin fè, m pa bezwen goumen avè nou, joure nou non. Fè tèt la kribit, pase mikwo. Manje, bwè, bay love la, ede moun. Ou ka malad ou ti kolonèl men m ba ou l. Pase sa m ka fè a m fè l frè. Pase fò ede moun tou menn. Epi tou ou konprann m bezwen pati tou. Wi, kolonèl bezwen pati. M bezwen al New York, m bezwen al tout kote. Kolonèl pral pati. Kolonèl pati. Kolonèl bezwen pati. M pral pati. M pral pati. On pati pa pati. Wi, se plizyè pati pou fèt, wi. Se plizyè pati k pati. Se sa fè m toujou rete, m pral pati. Antouka, m panse ke sa li vrèman enpòtan, de nèg ki ap fè konsè Chili, New York, Pipo, Will Pepper Production, Will Pepper Production, Pipo, Pipo, Will Pepper, m ap pale avè w, pitit gason m. Ou konn pidji e fò li ye, m konnen w ap chache l. Kolonèl pa ka pa gentan pa fè petisyon pou kolonèl la. Ok? Donk sa sinifi nòmalman, Pipo, m ap pale avè w paske sa li menm li vrèman enpòtan. Si yon nèg ap fè it, fò w ka rale l. Epi, n ap ret tann Kolonèl 20 desanm. Gon atis serye pral antre la a. E bagay la pral lage, e se poutèt sa, Central Music, n ap pati, nou pral siyen, e, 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 Epi tou Pidji, m te gen pou m di sa. Wè, ou sot di yon gwo bagay, lè w wè chè de poul leve sou mwen, ou di konsa, a, ou te mèt pral bagay. Di a monchè! Ou wè m t ap di atis entènasyonal, gon atis entènasyonal ki ekri m ki pale avè m wi. Oh oh! Konsa menm, Bon m moutre w monchè. DM mwen tout bagay wi. Ou konprann gwo konsa ap vin fèt wi. E la sponsor pral renmen l wi. M pral fè w peye bèf pou kabrit frè. Wi, paske yo pa t janm te vle li. Paske w pa wè gratis vin kanpe avè m, w al kouri vide kò w, mwen menm m retire kò m. Ou retire kò w. Paske m pa t janm renmen l vre, dasomann nou ye. An Ayiti, yo plis sou pran daso sou yon atis ke yo ede l. Ou konprann? Donk di m gen gwo atis ekri w la. Oh oh Benny man. Sa misye di m la man, ou wè man. Ok. Ok. Kot vwa misye man? Alè m poko moute man. Non men kolonèl, depi w ban m bon m ka lage l fè moun yo ap tande nòmalman. Non moun yo ka tande vwa man. Ah men ok. Non mwen menm m konnen m pa djòlè. M pa donk m te vle kite l sipriz. Gen anpil moun ki di m pa pale paske moun yo ka tiye m. Tire pou kisa, pou kisa wè tire men. Pa gen pou, pa gen pou. Antouka, kolonèl mèsi. Men li tande. Mèsi tout moun, mèsi tout moun. Donk sa se te, se te kolonèl. Non men m ap lage l, m ap lage l, m ap lage l kolonèl. M ap lage l, se gwo bout bagay. E Central Music, e nou la avèk kolonèl nou fè kay, n ap di tout moun mache prese. Paske enskripsyon an li pral li pral fini. Enskri nan Central Music pou tande bon mizik. Central Music se pi bon mizik. Epi tou follow Colonel sou Instagram, Colonel Freeze Official. Ou konprann? Facebook mwen Colonel KOD. Twitter m Colonel 44.